Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Lapè Bondye avèk ou. Mwen salye ou menm k ap swiv nou sou chanèl Verite a pa kache ki toujou ap sipòte nou. Nou swete ke Bondye kapab beni ou. Jodi a, se mwen menm sèvitè ou k avè w, frè Stevenson Lordeus. Nou pral pataje yon si bèl pòsyon ekriti ansanm avèk ou. Mwen swete si ou potko abòne, ou kapab fè sa. E ou menm ki twouve li nesesè pou pataje li avèk yon fanmi, avèk yon zanmi, ou va fè l konsa plis moun va tande levanjil la e plis kretyen tou va prè pou yo sèvi Mèt la. N ap retounen nan yon enstan. Nou retounen ankò. Alò, pòsyon nou, ekriti nou gen pou n pataje avè w jodi a, nou jwenn li nan 1 Pyè, chapit premye, vèsè 13 pou rive nan vèsè 25. 1 Pyè, chapit premye, vèsè 13 pou rive nan vèsè 25. M ap li pou ou. Se poutèt sa, konnen byen sa nou pral fè, mete tèt nou an plas. Mete tout espwa nou nan benediksyon nou pral resevwa lè Jezikri va parèt. Tankou timoun obeyisan, pa kite move lanvi nou te genyen nan tan lontan yo mennen lavi nou ankò. Tankou anvan lè nou pa t konn Bondye. Okontrè, nan tou sa n ap fè, se pou nou bon nèt, tankou Bondye ki rele nou an bon nèt. Paske, men sa ki ekri nan liv la, Se pou nou bon nèt, paske mwen menm, mwen bon nèt. Si lè n ap lapriyè, nou rele Bondye, Papa a, li menm ki p ap gade sou figi moun, men k ap jije tout moun menm jan dapre sa yo fè, se pou nou viv ak krentif pou Bondye pandan ti tan ki rete pou nou pase sou tè a. Bondye wete nou nan lavi san sans nou te resevwa nan men zansèt nou yo. Nou konnen sa li te peye pou sa. Se pa t avèk bagay ki ka pèdi valè yo tankou lajan ak lò. Men, se avèk gwo ofrann san Kris la ki te koule lè li te ofri tèt li tankou yon ti mouton san defo ni ankenn enfimite. Bondye te chwazi l pou sa depi anvan li te kreye tout bagay. Men, se nan dènye tan sa yo li vin parèt pou byen nou. Gremesi Kris la, nou gen konfyans nan Bondye ki te fè l leve soti vivan nan lanmò. Nan Bondye ki te ba l lwanj, konsa, nou mete tout konfyans nou ak tout espwa nou nan Bondye. Koulye a, lè n ap obeyi verite a, nou nan kondisyon pou nou fè sèvis Bondye. Pou nou sa genyen yon renmen sensè pou frè yo, sè sa k fè. Se pou nou youn renmen lòt ak tout kè nou, ak tout fòs nou. Gremesi pawòl Bondye a ki yon pawòl vivan epi ki la pou toutan, nou resevwa yon lòt lavi. Fwa sa, nou pa soti nan yon jèm ki ka mouri, men nan yon jèm ki pa ka mouri. Jan sa ekri nan liv la, moun se tankou zèb yo ye, tout bèl ou wè yo bèl la, se tankou flè zèb la yo ye. Zèb la chèch, flè a tonbe. Men, pawòl Bondye a la pou toutan. Se pawòl sa bon nouvèl la te pote ban nou. Amèn. Pawòl Bondye. Bondye beni w. Mwen santi nanm mwen gen yon jwa pou m fè yon kòmantè sou tèks sa a, 1 Pyè, chapit premye, vèsè 13 a 25, ki te ekri pa apôtre Pyè a tout kretyen ki te gaye nan nò ti Lazi nan dat 64 a 65 aprè Jezikri. Tèks la pa t sèlman pou yo, men pou nou tou. Ann di ansanm, Glwa pou Bondye! Glwa pou Bondye! Apot la kòmanse nan vèsè 13 la pou l di nou, Se poutèt sa, konnen byen sa nou pral fè, mete tèt nou an plas. M ta renmen nou souliye pou mwen, mete tèt nou an plas la. Mete tèt nou an plas. Li enpòtan jodi a antanke kretyen pou nou mete tèt nou an plas. Sa vle di lè ou potko nan Jezi Kris, ou te ka fè tout sa w vle, jan w vle, lè w vle, nenpòt kote w vle san reflechi. Men, lè w vin nan Jezi Kri, bagay yo chanje. Sa k fè yo chanje, frè e sè? Paske nou pa mèt tèt nou ankò. Nou pa mèt tèt nou ankò. Se pou nou mete tèt nou an plas. Antanke kretyen, mwen pa ka pale nenpòt kòman. M pa ka ale tout kote. M pa ka aji nenpòt jan. Paske mwen pa mèt tèt mwen. Menm jan nou konn chante, nou di, m sispann viv pou mwen, kounye a m ap viv pou ou. Amèn wi. Yon moun ki sispann viv pou tèt li, kounye a l ap viv pou Bondye, moun sa pa mèt tèt li ankò frè m. Ou ka leve pou sòti la, Bondye di jodi a la ou pa fè wonn pòt. Èske ou ka sòti? Non, paske ou se kretyen. Ou te ka vle di yon bagay wi, men piske ou se kretyen, non. Gen yon reyaksyon ou te ka vle fè wi, men piske ou se kretyen, ou pa ka fè l. Amèn wi. Bib la di konsa nan 1 Korentyen 6, vèsè 19 a 20. Se pou nou konnen nou pa mèt tèt nou ankò. Bondye achte nou chè, li peye kach pou sa. Amèn wi. Bondye achte nou chè, li peye kach pou sa. Frè e sè, nou pa mèt tèt nou ankò. An depi de tou sa nou pa gen pou nou di w jodi a, se vle nou vle di w konsa se pou w viv tankou yon nouvo moun. Bondye beni w wi. Akote de tou sa nou pa gen pou nou di w jodi a, nou vle aksantye sou sa pou nou di w se pou w viv tankou yon nouvo moun. Bib la di se pou w woule lang ou nan bouch ou 7 fwa anvan w pale. Verite ki kache nan pawòl sa, pa sèlman mete aksan sou lang lan, men li mete aksan sou tou sa w ap fè kretyen. Li mete aksan sou tou sa w ap di. Li mete aksan sou tout kote w prale. Gen de kote w prale, anvan w ale, epi w di, kyèt, antanke kretyen, si m ale la, èske sa pap deranje fwa m? Si m ale la, èske sa pap ban m yon pwoblèm nan vi de santifikasyon m ap mennen an? Si m ale la, èske sa ap fè m rete nan kondisyon pou m sèvi Bondye? Gen de pawòl ou ta di, gen de diskisyon ou te ka fè. Ou ka di, si m antre nan diskisyon sa a, si m al fè tèl deklarasyon, èske sa pa fè mwen fè Bondye m nan wont? Alò, frè e sè, se pou nou mete tèt nou an plas. Mete tèt nou an plas. Se sa apot la souliye pou nou nan vèsè 13 la. Se pou nou mete tèt nou an plas. Wi, nan tan lontan, nenpòt sa moun fè, m fè nenpòt reyaksyon. Men lè m vin kretyen, di kèt, m ta fè reyaksyon sa wi. Men kisa Bib la di? Bib la di pa fè tèl bagay, mwen pa ka fè reyaksyon sa ankò. Amèn wi. E nan vèsè 14 la, n ap kontinye avèk tèks la, 1 Pyè a, nan vèsè 14 a 19 la, li souliye enpòtans pou nou mete tèt nou an plas. An kèk mo, m ka di, se paske ou se yon nouvo moun. Glwa a Dye. An kèk mo, m ka di, se paske ou se yon nouvo moun. Li di konsa, tankou timoun obeyisan, pa kite move lanvi nou te genyen nan tan lontan yo, pa kite move lanvi nou te genyen nan tan lontan yo mennen lavi nou ankò. E mo ankò a, li enpòtan. Sètadi ke move lanvi yo te konn mennen m lè m potko nan Kris. Men lè m vin nan Kris, Bib la di m la pa kite yo mennen m ankò. Glwa a Dye. Pa kite yo mennen m ankò. Li kontinye, li di, tankou lè anvan lè nou pa t konn Bondye. Okontrè, nan tou sa n ap fè, se pou nou bon nèt, paske Bondye bon nèt. Èske gen moun la k ka di ansanm, glwa pou Bondye? Glwa pou Bondye! Bondye pa sèlman mande nou pou nou bon nèt, men Bondye an swa li menm li bon nèt. Glwa wi. Glwa pou Bondye. Frè m, sè m k ap tande m la. Wi, nan tan lontan, yo konn kiyès ou te ye. Yo konn di, a, entèl wi, entèl m te konnen an. Gade kòman l vin chanje. Nan tan lontan, mwen te yon entèl depi yo pale avè m, m voye moun nan anlè m vle atrap li. Men kounya la, nan fi de lespri yo, li vin fè m yon moun ki tanpere. Glwa pou Bondye. Li vin fè m yon moun ki tanpere. Li di nan tou sa n ap fè se pou nou bon nèt. Nan tan lontan, se move lanvi ki t ap mennen mwen. Nan tan lontan, se sa mwen dezire ki t ap mennen mwen. Men kounye a mwen vin jwenn Kris, nan tou sa m ap fè, m ap chèche pou m bon nèt. M ap chèche pou m bon nèt. Wi, frè m, wi, sè m, lè w potko nan Bondye, ou te ka konn adore zidòl. Ou te ka konn adore imaj taye. Ou te ka konn sèvi ak non Bondye mal. Ou te ka konn fè adiltè. Ou te ka konn derespekte manman w ak papa w. Ou te ka konn vòlè afè moun. Ou te ka konn pote lanvi sou sa ki pa pou ou. Men depi w vin nan Jezi, bagay yo chanje. Glwa wi. Depi w vin nan Jezi, bagay yo chanje. Glwa pou Bondye. Depi w vin nan Bondye, bagay yo chanje. Se pa nou k ap di l non. Se pa nou ki rete konsa pou n vin di w konsa, depi w vin nan Bondye, bagay yo chanje. Men non. Pawòl Bondye di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, lè yon moun nan Kris, li vin yon nouvo moun. Amèn wi. Lè yon moun nan Kris, li vin yon nouvo moun. E kisa li di konsa? Tout ansyen bagay mal, tout ansyen bagay sal, tout ansyen bagay ki pa pwòp, enpi, pase. Men tout bagay vin nouvo. Amèn wi. Li di konsa tout bagay. Pawòl Bondye a anseye nou ke tout bagay nou te konn fè ki te sal, ki pa t pwòp, yo pase. Kounye a m vin yon nouvo moun. M vin yon nouvo moun nan Bondye. Amèn wi. Bondye mande nou pou nou bon nèt, frèzesè. Ki vle di mennen yon lavi ki apa. Pou n mennen yon vi apa. Se Sentespri a ki kapab ba w fòs. Wi frè m sè m, pou w mennen yon vi apa, anpil fwa, yo fè ansèyman legliz, yo di w mennen yon vi apa, yo di w pa viv nan peche, pa viv nan salte, men w toujou fè l, sa k fè sa, paske w konte sou fòs ou, ou pa konte sou Bondye. Enben se Sentespri a ki kapab ede w pou mennen vi apa sa. Si nou pran yon egzanp ki klè nan Bib la, nou gen apotre Pòl, apotre Pyè. Apotre Pyè te fè yon diskou nan Travay chapit 2 vèsè 14 a 15 a 45. Nan chapit 2 vèsè 14 a 45. Apotre Pyè fè yon diskou. Nan diskou sa, frèzesè, genyen anviwon 3000 moun vini a la repantans. Bondye beni w wi. Anviwon 3000 moun, lè mesye yo fin rete dans la chambre haute, Sentespri a desann, apotre Pyè, li fè yon diskou, plis ke anviwon 3000 moun vini a la repantans. Wi, sa son bèl bagay. Sentespri Bondye a nan lavi l, li fè anviwon plis ke, ann di anviwon, e sa Bib la di, n pa vle chanje l, anviwon 3000 moun vini a la repantans. Men menm apot Pyè sa, lè Jezi t ap anonse lanmò l, li te di, Mèt, mwen prè pou m mouri avè w wi. Jezi Kris te di l konsa, anvan kòk la chante, w ap gentan nye m twa fwa. W ap di ke w pa t konnen m. Si nou gade nan Mak chapit 14, vèsè 66 pou rive nan vèsè 72, kisa Apot Pyè te di sa, li te konnen nan fòs li, piske li se yon nèg ki pa pè anyen. Li te di, Mèt, sa m genyen, jis nan lanmò m ap swiv ou. Men nan, pou sèvi Bondye, frè m, se Sentespri pou w genyen. Pou w mennen yon vi apa, se Sentespri pou w genyen. Pou w viv tankou yon nouvo moun, se Sentespri pou w genyen. Paske fòs fizik pa ka fè levanjil, men se Sentespri ki ka bay fòs pou fè levanjil. Glwa pou Bondye. Fòs fizik pa ka fè levanjil. Se Sentespri Bondye ki ka bay fòs pou fè levanjil. Pa konnen ou menm k ap tande m la, kòman w te konprann w ap fè levanjil la. Ou di mwens pou di konsa, kèt, e paske m se yon bon moun ki fè m renmen, m renmen pawòl Bondye konsa. Se paske m se yon bon moun ki fè m renmen tande pawòl Bondye a. Men non, frè m. E Sentespri Bondye a, wi, ki ede w, ki ouvri lespri w, ki ba w gou sa pou Bondye. Se pa paske w gen fòs ki fè eprèv sa pa fini avè w, non. Plan Satan te fè la pou l fini avè w la, se pa paske w gen fòs fizik ki fè l pa fini avè w non. An w gen yon maladi, ou di kyèt, e paske m te konn byen manje, e paske m te yon moun ki te an plèn fòm ki fè maladi sa pa fini, ki fè maladi sa pa fini avè m non. Se Bondye ki fè l pa fini avè w. Si w wè tout moun ki te bò kote w yo, tout moun ou te konn al ale legliz avè yo, tout moun ou t ap fè levanjil avè yo, wè y abandone, se pa pi bon pi bon non, men se Sentespri Bondye a k ap gide w. Se Sentespri Bondye a ki ba w fòs pou w fè levanjil la. Èske gen moun la ansanm ki kapab di m, ann ale di viv Sentespri nan lavi m. Viv Sentespri nan lavi m. Viv Sentespri nan lavi m. Pandan w di viv Sentespri nan lavi m nan, m swete ke Bondye fè Sentespri sa viv nan lavi w vre. Paske se li ki ka bay fòs. Se li ki konn bay fòs. Se li ki abitye bay fòs pou fè levanjil. An nou kontinye, frè e sè, nan 1 Pyè, chapit premye a, sot nan vèsè 17 pou rive vèsè 19, apot la ankouraje n pou pandan ti tan sa nou rete, n ap pase sou latè, ann viv ak krentif pou Bondye. Ann di ansanm krentif. Ann di ansanm krentif. Krentif pou Bondye. Krentif pou Bondye. Menm jan nan Kolosyen, je kwa, nan chapit 3, n ap jwenn pawòl sa. Li di konsa, se pou nou obeyi mèt nou. Pa obeyi yo sèlman lè nou devan yo, men se pou nou obeyi yo toutan. Sa fè nou santi, antanke kretyen, gen sa ki rele pè Bondye, gen sa ki rele krentif pou Bondye. Nou pa p menm fin di pè Bondye non, ann ta di pè pastè, pè predikatè, pè manm legliz. Gen kretyen, yo di kèt, si m fè sa la, pastè ap konnen, pastè ka ban m pwoblèm. Yo pa fè l. Men pandansetan, moun nan pa mete okenn aksan sou levanjil ditou. Bondye beni w wi. Gen de bagay mwen pa fè. Gen de fason m p ap aji. Gen de kote m p ap ale. Se paske m gen krentif pou Bondye. Glwa pou Bondye. Gen de bagay mwen p ap antre menm ladan yo. Se pa paske pou pastè pa konnen, pou predikatè pa konnen, pou dyak legliz pa konnen, pou manm legliz pa konnen, men se paske m gen krentif pou Bondye. Moun ki gen krentif pou Bondye a, lè l anndan legliz la, l se yon kretyen. Lè l sot deyò legliz la, l se yon kretyen. Pandan l nan travay la, l se yon kretyen. Nan fwaye lakay li, l se yon kretyen. Dèyè do mari l, li se yon kretyen. Dèyè do madanm li, l se yon kretyen. Moun ki pè Bondye a, lè gen prezans sèvitè Bondye la, li pa fè sa ki mal. Li di, a, si m fè yon bagay ki mal la, sèvitè Bondye sa a ka denonse. Men moun nan pa gen okenn krentif pou Bondye ditou. Lè li anndan legliz la, pa gen sèvitè ki pi zele pase l. Pa gen sèvant ki pi dwat devan Bondye pase l. Men frè m, si w te ka mete yon kamera sou li pou w wè kisa l ap fè lè l kite legliz la, se de bagay terib, de bagay ke w pa ka imajine, de bagay ke w pa ta menm panse ditou. Alò m ap di w frè m, sè m, an nou gen krentif pou Bondye. Antanke moun k ap viv tankou yon nouvo moun, se pou nou gen krentif pou Bondye. Frè m, sè m, nou pa gen okenn rezon ditou, ditou, ditou menm, okenn rezon pou nou kontinye viv jan n ta viv la. Paske Kris li rachte nou. Li peye chè pou sa ak san li ki te koule sou lakwa. Wi, Jezi Kris, li rachte nou, frè m, sè m. Nou pa gen okenn rezon, non. Pa gen menm yon ti kras rezon pou nou ta kontinye viv jan nou ta viv la. Bondye a bon. Tout bagay vin nouvo. Frè m, sè m, m pa pale w la de tout bagay vin nouvo. Lè m di w tout bagay vin nouvo a, se tout bagay nouvo vre wi. Tout bagay vin nouvo o pwen de vi espirityèl. Ou te nan tenèb, ou pase nan limyè. Si nou al gade nan Efezyen chapit 5, li pale de sa. Lontan, nou te nan tenèb. Men kounya, amèn wi, kounya, nou se moun limyè. Se pou nou mache tankou moun ki nan limyè. Ekonomikman, lè m te nan mond lan, m te nan tenèb. Men imedyatman ke m vin nan Bondye, ekonomikman, sa ap chanje. Glwa a Dye. Frè m, sè m, gen de moun, lè te nan mond lan, li te konn ap fè yon pil vye lajan sal nan biznis li. Li t ap manje lake sote. Men imedyatman ke l vin nan Bondye, menm si se 5 goud li fè, se 10 goud li fè, li manje l avèk yon kè kontan. Li manje l avèk yon jwa. Bondye beni w wi. E ou wè, amèn wi, glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. Moun sa, li te konn genyen nenpòt 3, 5000 dola lè l te nan mond lan. Li pa t ka fè l yon semèn. Men l vin nan Kris la, li gen 50 goud, li fè tout semèn nan, li fè tout mwa ap manje l. Glwa pou Bondye sa wi. Nou gen Eli ki te ale bò fanm lavil Sarepta. Li te ale nan lavil Sarepta, li te di fanm nan, Premye ti pen ou fè a, pote l ban mwen non. Pote l ban mwen e konsa, ou pap janm manke farin, ou pap janm manke lwil. Glwa pou Bondye. E kisa k fè? Fanm nan pa t janm manke farin, li pa t janm manke lwil. Ekonomikman li te chanje. Tout glwa pou Bondye. Ebyen ou menm kap tande m la, ann viv tankou yon nouvo moun. Ann viv tankou yon nouvo moun. Amèn wi. M santi gen moun la e pandan ane a pral chanje la, yo pral di konsa ke Map tann ane a chanje pou m tou rekòmanse. Enben, si se panse sa w genyen, ou fenk fè yon gwo erè. Jou pou w chanje a, se pandan w ap tande videyo sa. Jou pou w chanje a, se jodi a. Jou pou w chanje a, se pa ane k ap vini an. Men se moman m ap pale avè w la. Depi lè w te asepte Kris, ou vin yon nouvo moun. Men m vle, m vle jodi a la pou m raple w pou w viv tankou nouvo moun sa. Lè y ap gade w pou yo di kèt, oh, e pa frè entèl sa m te konnen non. E pa sè entèl sa m te konnen. E pa depi lè, e pa depi lè l kòmanse mache nan legliz sa, m pa ka konprann sè entèl, e pa l vin chanje. Sa k ap pase sè entèl konsa? Wi, se pou yo di sa. Se pou yo di sa. Paske w vin nan Kris. E Bib la di pa gen rapò ant tenèb avèk limyè. Lè w te nan tenèb ou te yon jan. Lè w vin nan limyè a tou ou pa ka rete menm jan non non. Si w ta fè eksperyans sa, antre nan chanm ou. Etenn tout limyè ki gen nan chanm ou. W ap gade, ou p ap ka manyen, ou p ap ka manyen anyen nan chanm lan. Si w fè yon ti mache nan chanm lan, e gade w gade w frape, ou vide. Paske ou nan tenèb. Men imedyatman ke w limen limyè nan chanm nan, e gade w gade w wè, ou vire nan tout chanm nan san yon zòtèy pye w pa frape. Sa m vle di w, jodi a frè m sè m, m vle di w konsa, piske w nan yon limyè, ou gen yon pwoteksyon aplis. Piske ou nan yon limyè, ou konprann sa w ap fè yo. Piske ou nan yon limyè, ou wè kote w ap mache. Piske ou nan yon limyè, ou wè kisa demen ap pote. Piske ou nan yon limyè, ou pa viv nan lapè. Pi, lè m di nan lapè wi, e pa nan lapè non. Ha, nan lapè. Moun nan pè sa k ap vini demen non. Lè m te nan fenwa, m ap mache, m pa konn kisa m pral frape devan m. Men lè m vin nan limyè a, m ap mache, m wè sa k pral devan m, e m wè sa k devan, e sa m pral rankontre devan m lan. Konprann byen wi frè m sè m. Lè m te nan fenwa, m t ap mache, m pa wè a kisa m pral frape. Men imedyatman ke m vin nan limyè, m wè a kisa m pral frape. Lè m te nan fenwa, mwen t ap mache, mwen pa wè kisa m pral jwenn devan. Men lè m vin nan limyè a, mwen wè kisa m pral jwenn devan. Èske gen moun la ki kòmanse wè kòman ane 2025 yo pral ye? Èske gen moun ki kòmanse wè kòman fiti yo ap ye la? Èske gen moun la ki kòmanse wè kòman demen yo ap ye? Moun ki ka wè yo se moun ki nan limyè, frè m, sè m. Alò, ann viv tankou moun ki nan limyè. Ann viv ak krentif pou Bondye. Ann viv tankou yon nouvo moun. N ap kontinye, frè e sè, nan vèsè 20 a 25 lan, toujou nan 1 Pyè a, paske nou kwè nou pran l pa vèsè pa vèsè la pou n detaye l avè w, pou w konprann, pou w viv tankou yon nouvo moun. Nan vèsè 20 a 25 lan, li souliye pou nou kretyen, piske n ap viv tankou yon nouvo moun nan Kris, Fwa sa, nou pa soti nan yon jèm ki ka mouri, men nan yon jèm. Fwa sa, nou pa soti nan yon jèm ki ka mouri. Fwa sa, nou pa soti nan yon jèm ki ka mouri, men nou soti nan yon jèm ki pa ka mouri. Ann di glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. An nou konprann byen frè m sè m yo. Fwa sa nou pa soti nan yon jèm ki ka mouri, men nou soti nan yon jèm ki pa ka mouri. Adan avèk Èv, lè yo te nan jaden Edenn, Bondye te mete mesye yo nan jaden an pou yo te viv yon vi ki etènèl. Pawòl lanmò a pa t la ditou pyès. Mesye yo te dwe viv yon vi etènèl. Yon vi kote se lajwa, se kè kontan nèt. Yo pa t soti nan yon jèm ki ka mouri, men mesye yo te dwe gen yon lavi etènèl. Men imedyatman ke peche a vin antre, mesye yo vin ka mouri. Glwa pou Bondye wi. Mesye yo vin ka mouri. Kisa w dwe konprann nan sa? Sa w dwe konprann nan sa, frè e sè, lè w pa nan Jezi ou ka mouri. Men imedyatman ke w nan Jezi ou pa ka mouri. Ha! Gen moun ki pral mande m sa m ap di konsa la. Nou konnen lòm pa imòtèl. Bon, kisa m ap di konsa la? An nou mete lespri nou an plas, frè e sè. Ase la, m vle w konprann levanjil la nan dimansyon levanjil la. M vle w byen konprann levanjil la. Imedyatman ke w vin nan Jezi Kris, ou pa ka mouri. Lè m te nan mond lan, m te ka mouri, men imedyatman m nan Jezi, m pa ka mouri. Glwa pou Bondye. Lè mwen te nan mond lan, lè mwen konn sa ki rele lanmò, konprann, eseye konprann sa m ap di w la byen wi. Lè mwen konn sa ki rele lanmò, lè ti souf la pa nan mwen ankò, kisa? Mwen pral tann yon lanfè etènèl, yon chatiman etènèl, yon soufrans etènèl. Sa pi rèd ke lanmò ankò. Sa e pandan m nan mond lan. Men lè m vin nan Kris, mwen di w pa ka mouri an frè e sè, paske nou chante l, otè a chante l, li di konsa, se fèmen je, ouvri lòt bò. E nou gen yon egzanp, lè Jezi Kris t ap mache nan lavil la, m bliye ki lavil li egzakteman, kote Jariyis vin kote Jezi Kris, li di Jezi Kris, men pitit fi m nan, lakay la li mouri, vin fè yon bagay pou li. Non, e pa mouri li te di non, li malad, vin fè yon bagay pou li, li prèt pou mouri. Men lè l vini, yo te di, a monchè Jariyis, pitit fi w la gentan mouri, ou pa bezwen annuiye Jezi. Lè Jezi antre nan kay la, kisa Jezi di? Jezi di konsa, li pa mouri non, men se dòmi l ap dòmi. An nou di glwa pou Bondye. Sa vin fè m konprann, kretyen an pa gen pou l mouri, men l gen pou l dòmi. Apre sa, pou n al leve, pou je nou klè, pou n al rejwi avèk Mèt nou. M pa konn si gen moun ki konprann levanjil la jan m ap bay li la. Oubyen, si m ap bay levanjil la kontrè la, se pou ekri m nan yon kòmantè la pou di, ah, frè m, jan w ap bay levanjil la, se pa sa. W ap fè moun yo detounen de Kris. Men si m ap bay levanjil la jan ke Kris vle l la, se pou nou pataje l, pou lòt moun patisipe pou yo reveye nanm yo. Kretyen an pap mouri, men kretyen an gen pou l fèmen je l pou l al louvri l lòt bò. Glwa a Dye. Gen moun ki di konsa, oh, n a fè plis tan mouri, mouri ke viv. Ki ba w manti ditou. Apre sa, nou gen tout yon vi etènèl k ap tann nou. An nou di glwa pou Bondye non. Frè m, sè m, sa ki prepare pou nou se de bagay ekstraòdinè wi. Ann pa betize tande. Piske w vin nan Jezi Kris, ou gen lavi. E nan jèm ou soti sa, ki se jèm Jezi Kris, ou gen lavi ki p ap janm fini an. Ou pa gen lan, pa gen lanmò nan ajannda w ankò. Ou gen pou w dòmi, apre sa pou al rejwi avèk mèt ou. Apre sa pou w leve, pou mèt la di, leve non mon garçon. Leve non sèvant de Dye. Leve, vin rejwi avèk mèt ou. Men se pa mouri m ap mouri. Ki diferan de moun ki nan mond lan, li pral nan yon soufrans etènèl. Sa menm pi rèd ke lanmò. Alò frè e sè, an nou rete soude nan Jezi. An nou viv tankou yon nouvo moun. Move lanvi ki te pote dezi sou nou yo. Move lanvi ki t ap mennen nou yo, ann pa kite yo mennen nou ankò. E ou menm k ap tande m la, m vle di w yon bagay. Ou menm ki poko aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, ki poko anndan Jezi Kris sa, ki poko soti nan jèm ki pa ka mouri a, jodi a m ankouraje w fè sa. Glwa pou Bondye. Jodi a m ankouraje w fè sa. Wi, jodi a m ankouraje w fè sa pandan m ap pale avè w la. M ap pale avè w, ou konnen. Ou konnen tèt ou, se pa mwen ki pral di w ke se jodi a Bondye chwazi pou ou, non. Se pa mwen ki pral di w sa. Deja nan konsyans ou la, l deja ap bat ou pou l mete w klè ke w dwe fè lapè avèk Kris. Si w pa vle fè lapè avèk Kris, ay sa k te gade w wi frè m sè m. Men mwen menm la, avèk lòt sèvant de Dye k ap tande n la, se sèvi n ap sèvi Bondye. O dènye jou a, n pa gen mouri pou n mouri. Se leve n gen pou n leve pou n al rejwi avèk Mèt nou. M pa konn pou ou menm non. Sa e sa k te gade w wi. Men toutfwa, m konseye w fè lapè avèk Jezi Kris. M ankouraje w fè sa. Bondye pa fòse w, men li kite w lib pou w chwazi. Li kite w lib pou w chwazi. Chwazi asepte l, sa depan de ou. Pa chwazi asepte l tou, sa depan de ou. E ou menm la k ap tande m, si w santi nesesite a pou fè l. E Bib la di konsa ke, je crois que se nan Women, li di, si nou deklare devan tout moun, si nou deklare ak bouch nou devan tout moun, ke Jezi se Senyè, si nou kwè tout bon vre nan kè nou ke Bondye te fè l leve soti vivan pami mò yo, ou va sove. M ta di, ou p ap mouri. M ta di, ou pa nan jèm ki ka mouri ankò, men w nan jèm ki bay lavi a. M santi m kontan la, m santi nanm mwen an jwa la, m santi nanm mwen ap pran plezi la. Paske m gon esperans ekstraòdinè. Ou menm ki vle fè lapè avèk Kris, konfese l nan kè ou. Konfese l nan kè ou. Adrese rekèt ou a Bondye. Wi, mwen menm, se konsa m te ye tou, lè m potko asepte Kris. M pa t ko gen tout esperans sa, m pa t ko gen tout espwa sa. Men lè m vin asepte Kris, bagay yo chanje. Ebyen, ou menm tou, asepte Kris, bagay yo kapab chanje pou ou tou. E nou menm, frè e sè, k ap kenbe dan Lesenyè, amèn wi, nou menm k ap kenbe nan Lesenyè, m ankouraje nou, ann kenbe pye Jezi pi fò. M ankouraje nou, ann viv tankou yon nouvo moun. M ankouraje nou pou nou sere nou plis sou Bondye. Sispann bay bagay ki nan mond sa enpòtans pase sa. Pase Bib la di konsa, olye de Bib la, se ann di konsa, pawòl Bondye a di konsa. Si se ta nan mond sa, espwa nou ta ye, konnen nou ta moun ki ta pi malere. Glwa pou Bondye wi. Men m pa konn pou lòt moun non. Men m ap pale pou mwen la wi. Si w avè m, w avè m. Si se ta nan mond sa espwa nou ta ye, konnen nou ta moun ki pi malere a. Men, nou menm antanke kretyen, espwa nou pa nan mond isiba. Men, espwa nou, se nan Bondye li ye. Sa Jezi Kris prepare pou nou, glwa pou Bondye. Sa Jezi Kris prepare pou nou, se bagay je poko wè. Se bagay men poko touche. Se bagay bouch poko eksplike kòman yo ye. E gen de bagay apot Jan te konn ap wè nan liv Revelasyon an. Bondye di l konsa, en en, pa ekri sa. Glwa pou Bondye wi. Gen de bagay, si yo ta fè w wè yo la, gen de bagay, si Jezi Kris ta fè w wè, tout moun ta pran Jezi Kris yon sèl kou. Wi, gen de bagay si Jezi Kris ta fè w wè plas li prepare pou ou a, tout moun ta pran Jezi yon sèl kou. Men non, Jezi Kris w a lib abit ou frè m. Li kite w a lib abit ou sè m. Men o dènye jou a, lè sa, jan moun yo konn di a, m a fè w filalang. Glwa pou Bondye. M a fè w filalang. M santi m kontan la frè e sè. Gen yon istwa nan Bib la ki rakonte sa klè. Kote Laza avèk yon nèg rich. Nèg rich la te pran tout plezi l nan bagay lemonn. Li pa t ap sèvi Bondye. Men lè Laza li menm, yon nonm ki t ap sèvi Bondye, se te ti bagay yo bay atè bò tab li t ap manje. Lè Laza mouri, Laza al nan kè kontan. Epitou nonm rich la di, Tanpri, kite m al avèti frè m yo non, kite m al avèti sè m yo non, pou yo kapab pran levanjil oserye, pou yo kapab fè levanjil. Men, yo di l konsa ke gen anpil lòt sèvitè ki la pou bay mesaj la. Gen anpil lòt sèvant de Dye ki la pou bay mesaj la. Si yo pa tande l, rete tann y ap vin jwenn ou. Men si yo tande l tou, yo va vin rejwi avèk Laza jan ke l ap rejwi la. Alò, frè e sè, m swete ke Bondye beni w. M swete ke Bondye ouvri lespri w pou konprann pawòl k ap di la yo. M swete Bondye vide gras li sou ou an abondans. M swete Bondye vide onksyon l sou ou nan lè sa. M swete ke gras Bondye li kouvri w, li blende w, Li onksyone w. O non de Jezikri. O non de Jezikri. Ou menm ki dispoze. Ou menm ki dispoze. Ou menm ki dispoze pou konvèti, m ap priye pou ou, ensi ke pou chak grenn moun ki sou platfòm sa, ensi ke pou chak grenn moun ki va pataje videyo sa bay yon lòt moun, pou Bondye kapab beni nou, pou Bondye kapab toujou kache nou, beni nou pou l fè nou viv tankou yon nouvo moun. Pè Selès, dans le nom de Jésus-Christ, nou apwoche devan w, ou menm ki digne de gloire, digne d'être honoré, digne d'être exalté. Pa gen tankou w, Seyè, e pa janm gen tankou w. Sa w fè rete yon defi pou tout lòt yo. Ou menm ki konnen pase, ki konn prezan e ki konn fiti. Ou menm ke nou sispann viv pou ou, pou nou ke n a viv pou ou. Nan mi sa, Seyè, toudabò nou apwoche avèk sèvant sa, avèk sèvitè sa ki vle asepte w kòm sovè li. Anpil fwa, Seyè, dyab la, li bouche lespri nou pou nou pa konprann pawòl ou a, pou nou pa fè volonte w. Men nan lè sa, Seyè, nou apwoche avèk sèvant ou. Nou apwoche avèk sèvitè w. Nou mande w, fè l gras, Jezi. Fè l gras non, Seyè. Menm jan Bib la di, si nou ta di nou pa peche, konnen verite a pa ta nan nou. Mande w sèvant sa ki pran desizyon nan lè sa, sèvitè sa ki pran desizyon nan lè sa, pou li asepte w, pou li fè volonte w, pou li swiv ou, pou l mache avèk ou toulèjou. Se pou w kanpe avèk li, Seyè. Menm jan pawòl ou di, Seyè, chèche premyèman wayòm ou e lajistis ou, tout rès yo ap vin kòm degi. Piske li asepte jodi a pou li fè lapè avèk ou, ke syèl la rejwi, ke syèl la kontan, ke syèl la resevwa li. Menm jan pawòl ou a di, Seyè, ou ban nou kle. Tou sa nou va mare nan syèl la, nou va mare sou tè a. Tou sa nou va lage nan syèl la, nou va lage sou tè a, Seyè. Nan mi sa nou deklare libète. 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 Paske pawòl ou a di, Seyè, C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus-Christ, tout genou fléchisse. Nou deklare, Seyè, ke tout fòs, ke tout pwisans, ke tout espri, Seyè, demonyak ki te kenbe an kaptivite, nou deklare libète. Libète pou sèvant sa, libète pou sèvitè sa, o non de Jezikri, o non de Jezikri, o non de Jezikri, ke le sang de Jésus kouvri l, ke le sang de Jésus kouvri l, ke le sang de Jésus kouvri l, ke le sang de Jésus Christ ame l, ke le sang de Jésus Christ kanpe avèk li, Seyè. Depi kounye a, se pou l pran direksyon. Se pou l pran direksyon wout ki etwat la. Depi kounye a, Seyè, se pou l kite chemen laj la. Se pou l pran direksyon wout ki etwat la. Pou l sèvi w, pou l mache avèk ou, Seyè. O non de Jezikri. E nan mi sa, Seyè, mwen remèt chak grenn manm, chak grenn moun ki toujou ap sipòte chanèl sa, chak grenn moun ki toujou prè pou tande ansèyman pawòl ou, chak grenn moun ki toujou rete la nan prezans ou, chak grenn moun ki toujou rete la, Seyè, ap pataje sa yo tande avèk lòt moun. Nou mande w kapab beni yo, Seyè. Beni yo, Seyè. Vide benediksyon sou yo. Vide gras ou sou yo. Vide pwisans ou sou yo, Seyè. Akonpanye yo nan biznis yo, aktivite espirityèl yo, Seyè. Menm jan pawòl la di, se pou nou revète, o Seyè mon Dye, de tout zam ou yo. Nou deklare, Seyè, ke chak grenn moun ki la, k ap tande priyè sa, Seyè, ke zam Sentespri yo kanpe. Ke zam Sentespri yo kouvri li. Ke zam Sentespri yo, Seyè, blende li. Paske levanjil la se yon konba li ye. Se pou nou gen tout zam yo pou nou goumen. Paske sòlda, Seyè, pa konn al nan lame. Sòlda pa konn al nan batay san li pa gen zam. Ban nou zam ou yo, Seyè, pou nou fè volonte w. Ban nou zam ou yo, Seyè, pou nou konbat ak maladi. Ban nou zam ou yo, Seyè, pou nou konbat avèk tout movèzespri. Ban nou zam ou yo, Seyè, pou nou konbat avèk tout eprèv ki va vin nan lavi nou, Seyè. Tanpri sa n remèt fanmi yo nan men w. Piske y ap sèvi w, se pou fanmi yo beni. Piske y ap sèvi w, se pou fanmi yo resevwa yon gras anplis. Piske y ap sèvi w, Seyè, se pou fanmi yo, Seyè, resevwa yon pwoteksyon anplis, Seyè. O non de Jezikri. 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 Se priyè nou adrese devan w. O non de Jezikri, k ap viv, k ap renye dans tous les siècles des siècles. Amèn. Ann di ansanm, glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. Glwa pou Bondye. Le sang de Jésus kouvri m. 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 O non de Jésus-Christ. Jan pawòl la di nan Galat, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Ou menm ki aksepte Kris jodi a, ke pèsòn moun pa fè w anyen, paske ou nan Kris kounye a. Ke pèsòn dyab pa gen pouvwa sou ou, paske ou nan Kris kounye a. E ke ou menm k ap sèvi Bondye, ke Bondye ba w plis pwisans, ke Bondye ba w plis gras, plis onksyon, plis dimansyon pou w fè volonte l pi plis chak jou. O non de Jezikri, o non de Jezikri, o non de Jezikri. Bondye beni w frè m, sè m. Bondye beni w, Bondye beni w. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. Pataje, pataje mesaj sa avèk yon zanmi si w wè l nesesè. Si w wè l nesesè, pataje l avèk yon zanmi. Si w wè sa se pa bon levanjil la, se pa bagay Jezikri, Jezikri ki te vin mouri sou le bwa di kalvè a, ke n ap regle sou chanèl verite pa ka kache a, pa pataje l. Men si w wè se bagay Jezikri n ap regle, pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt frè, yon lòt sè. E ou menm ki ta gen yon pawòl, yon rekèt de priyè, penpòt sa li ye ou ta vle di nou nan seksyon komantè a, ou kapab pataje l avèk nou. E si ou ta renmen nou louvri je w tou sou yon bagay, ou kapab pataje l nan kòmantè a. Si w ta renmen nou fè yon ansèyman sou tèl bagay, ou mèt pataje l frè m, sè m. N ap pran sa an konsiderasyon. N ap fè l pou ou paske nou la pou nou sèvi w. Se pa sèlman mwen menm, men se tout yon ekip ki la pou desèvi w sou chanèl Verite a pa kache a. Abòne pou pa rate e tou sa nou va gen pou nou pibliye yo frè m, sè m. Nou swete ke Bondye beni w abondamman. Ti tan sa ke w te pase, ou t ap tande mesaj sa, se pa yon tan pèdi, men se yon tan ke lesyèl li make pou ou. Ou menm ki tande mesaj sa, ki pa aksepte Jezi Kris, Letènèl make l pou ou. Ou menm ki tande mesaj sa, ki aksepte Jezi Kris, Letènèl make l pou ou. Ke Bondye kapab beni w abondamman. Nan yon a la pwochèn nan yon lòt videyo. Gras Bondye kouvri w. Verite a, li pa ka kache. Verite a, li pa ka kache. Verite a, li pa ka kache. Verite a pa ka kache. Glwa pou Bondye.